Tonton nou pa pale w kòman ye? Mwen pa anfòm. Kwè m kanpe sou gè? A tonton nou gè a p ap bon pou nou. Se kòman nou pral fè touche? N ap touche, men salè a p ap bon. Rezon ki fè m vini la tonton nou, se paske m vle pou w voye moun bay Den yo kounmen. Ayiti la pou ti mesye yo ka jwenn bagay pou yo mete on kote. Dat frekan! Pa bliye mwen t mete w sou pouvwa. Ou pa gen dwa vin ap pase m lòd. Oh! Moun Biden yo p ap fou. Pa se yo menm k ap nan tit lis pou gè a. Dezyèm, moun Meksik yo ki pase pa nan raje yo, paske moun sa yo gentan konn raje deja. Se bon konbatan yo ye. Ou pa gen dwa vin la pou w ap vin pase Etazini lòd. Frekan, mwen dat kòman ou premye minis frekan mesye. Talè m pa bonbade Ayiti nan plas Iran. Deplase w la tande chen. Ok papa, ok papa, mande w padon, mande w padon. W a fè sa w vle.